Legliz, menm pòt kay ou pase a pa konnen. Non. Amen. M pa konn si w eseye konprann sa m di a. Men ou menm, Bondye fè w gras. Sèvitè yo, Bondye itilize yo pou yo mete gwoup sa sou pye. Pou yo mache kay an kay. Ou wè ki gras w ap jwi? Ou gen dwa pa rive konprann sa. Men se yon gras ke w ap jwi, ou pa menm konnen, ou pa menm rann kont. Paske ki ran sosyal ou? Se pa tout moun non legliz al lakay yo. Donk ou gen dwa pa dakò avè m. Men se sa m konnen. Gen legliz, yo konnen ki moun pou y al lakay. Se moun ki kapab bay gwo ofrann, gwo ofrann anndan legliz la, se moun ki kapab, se moun ki gen ran sosyal, se moun ki konn kanpe, ki konn pale, se moun ki ka fè yon bèl lekti. Ou wè sa m vle di w la? Se moun sa yo, yo bay valè. Sa m ap di la a, si nou pa vle dakò l, mwen menm mwen konnen l paske m ap desèvi legliz. Anpil fwa yo pa ba w verite a, men mwen menm, mwen di Bondye mèsi, e m p ap janm sispann di Bondye mèsi pou kote li menm li pran m, li mete m pami lè sove. N ap adore ansanm, n ap lite pou yon sèl wayòm. Nou gen yon sèl objektif, se ale ki kote? Bon, pa gen moun avè m non la. Donk, se pa preche m vin preche. Donk, m felisite tout moun ki fè deplasman, ki vin pote nou konkou lapriyè. M pa renmen fè sa non, mande konkou lapriyè. M pa gen abitid sa. Paske Bondye fè twòp bagay pou mwen deja. Bondye fè twòp bagay pou mwen deja. Si m ta gen yon bi priyè, ki bi priyè l t ap ye? Ede m rete lakay Bondye. Paske m pa gen anyen m ka mande Bondye paske Bondye fè twòp bagay pou mwen. Jouk mwen menm tou, m kapab kanpe pou m ap preche, pou m ap pale nan non Bondye, Bondye fè twòp bagay pou mwen. M pa merite sa. Paske m se yon pechè. M pa merite sa. Donk. Amèn. Donk, m pa merite sa, Bondye fè twòp bagay pou mwen. M felisite nou. E m pa konnen, gran frè m nan gen kèk mo l ap di. Donk, se gran frè m, menm si nou wè m gran pase l. Donk, se gran frè mwen, m panse ke li gen kèlke mo a di. Donk, m ap pase l mikwo a. Donk, m pa vle pale pou li, paske li gen. Bondye beni nou. Amen. Ede m di mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mwen di Bondye mèsi anpil paske li fè anpil, anpil, anpil gwo bagay nan lavi m malgre eta ke m ye. Paske nan ti tan m pase Chili a, mwen te ka fè yon pakèt lòt bagay ki pa nan volonte Bondye, men gras an di a Dye, li kenbe m. Mwen di Bondye mèsi pou sa. Mwen mande nou va ede mwen priye paske mwen gen fanmi an ki an dèy e bèlmè m mouri. Se manman madanm mwen ki te mouri. Bon, m ta swete nou ede m priye pou yo paske petèt tout moun pa gen menm konviksyon lè yo lakay Bondye. Gen moun ki lakay Bondye, dè pafwa, yo gen lòt ide. Petèt, lè yo gen yon moun ki mouri, yo toujou dans le doute pou fè de lòt bagay dèyè mò a. Men m ta swete nou ede m priye, petèt, pou moun ki fè pati pa m yo, pou yo pa mele nan sa k gen pou fèt, paske m konnen Satan li rize. Epi tou m ap di nou ede m priye anpil paske yè swa mwen fè yon revelasyon ki vrèman, vrèman òrib, ki vrèman fè m lapèn. M ap mande nou ede m priye pou Bondye kapab fè tout fòs envizib, tout fòs fènwa ki kanpe sou chemen m, sou chemen fanmi m, sou chemen menm moun k ap mache bò kote m, ke yo san zefè. Se tout bi priyè m epi pou m kapab rete lakay Bondye. Ok mwen di nou mèsi, mèsi paske mwen konte sou konkou priyè nou. Ke Bondye beni nou. ap chante. Mwen pa bezwen pè, Sovè mwen tou prè. E pou l sove mwen, e pou l sove mwen. Li prèt pou malè. M a va priye Se Kris, se Kris k ap aji lè li nan, lè li nan kannòt. Mwen pa pè tan. Si chemen mwen nwa, si chemen mwen nwa, se Kris. Se Kris ki gid mwen. M a obeyi li, m a obeyi li. L a pote, l a pwoteje mwen. Menm si, menm si tout moun kont mwen. E tout, e tout bagay nwa. Pawòl, pawòl li p ap manke. Li genyen pou l fèt. Amou li pou mwen. Amou li pou mwen. Amèn. Se pa bagay. Se pou ki, se pou ki. Li p ap kite mwen, li p ap kite mwen. Mwen pa ka, mwen pa ka pa bliye tout delivrans mwen. Poutèt sa, poutèt sa, m konnen l ap ede m jou lafen. Si chemen mwen nwa, si chemen mwen nwa. Papa, se Kris ki gid mwen. M a obeyi, m a obeyi li, l a pwote, l a pwoteje. Menm si, menm si, menm si tout moun kont mwen. Amèn. E tout bagay. Pawòl, pawòl li p ap manke. Li genyen pou tout sa k ap rive m, tout sa k ap rive m va sèvi yo byen, va sèvi yo byen. M asepte soufrans, m asepte soufrans. Amèn. Kòmsi li te an Kris, an Kris. Byento l a sispann an Kris, an Kris m a va kon, m a. Ki chemen mwen nwa. Se Kris ki gid mwen. Ma obeyi li, la pwoteje mwen. Seyè Etènèl, Dye Toupisan, Dye de tout latè, nou beni non w, nou di w mèsi, Senyè Dye. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou amou w, Senyè Dye. Mèsi paske ou se Bondye vivan. Mèsi paske ou se Bondye fidèl. Senyè, aswè a nou prezante devan twòn ou, Senyè Dye. Kote ke nou vini, Senyè Dye, pou nou adore w. Kote ke nou vini, Senyè Dye, pou nou salmodye non w, Senyè Dye. Ou menm ki merite adorasyon, ou menm ki merite louwanj, ou menm, Senyè Dye, lè w pale, tout letènite anvayi. Ebyen, aswè a, Senyè Dye, ou menm ki konnen bezwen nou, ou menm ki konnen chak sa ke n ap chèche lakay ou, Senyè Dye. Chak moun ki la, Senyè Dye, gen yon bagay, Senyè Dye, y ap chache lakay ou. Chak moun ki la, Senyè Dye, bezwen ou fè yon bagay nan lavi yo, Senyè Dye. Nou chak ki la, Senyè Dye, gen yon pwoblèm diferan, Senyè Dye. Ebyen, aswè a, Senyè Dye, nou prezante, Senyè Dye, a chak grenn moun, Senyè Dye, ki kite lakay yo, Senyè Dye, ki vini pou rann sèvis sa, Senyè Dye, posib aswè a, Senyè Dye. N ap mande w tanpri, Senyè Dye, nan amou, nan konpasyon, Senyè Dye, nan mizerikòd ou a de glwa, n ap mande w tanpri, ou va fè yon entèvansyon nan lavi chak grenn moun, Senyè Dye, ou va pale pou chak grenn moun, Senyè Dye, Papa, nan minit sa, e sila yo, Papa, ki lakay yo, Senyè Dye, ki gen yon pwoblèm ki koz, Senyè Dye, yo pa kapab la aswè a, n ap mande w tanpri, dans le nom de Jésus, ou va fè yon entèvansyon lakay yo, Senyè Dye, ou va pase vizite yo, Senyè Dye, n ap mande w tanpri, Senyè Dye, se ou sèl nou genyen, se ou menm sèl, Senyè Dye, ki kapab pale pou nou, Senyè Dye, paske, Wa de glwa, nou pa gen a ki kriye, nou pa gen a ki rele, se ou menm sèl, Wa de glwa, ki kapab fè yon entèvansyon pou nou, Senyè Dye. Papa, gen pwoblèm ke nou genyen, nou pa gen manman nou kapab rakonte l, nou pa gen papa nou kapab rakonte l, nou pa gen frè nou kapab rakonte l, nou pa gen zanmi nou kapab rakonte l, Senyè Dye, paske, Wa de glwa, anpil fwa, Senyè Dye, lè nou rakonte zanmi pwoblèm nou, lè nou rakonte frè pwoblèm nou, lè nou rakonte papa pwoblèm nou, lè nou rakonte manman pwoblèm nou, Senyè Dye, yo mete nou nan lari, men Wa de glwa, lè nou rakonte ou menm, Senyè Dye, pwoblèm yo, Senyè Dye Toupisan, ou kapab fè entèvansyon ladan yo, Senyè Dye, ou p ap mete nou nan lari, Wa de glwa, paske ou se Bondye, ou se Bondye fidèl, ou se Bondye reyèl, ebyen aswè a, Wa de glwa, n ap mande w fè yon entèvansyon nan lavi chak grenn moun ki la. Pale pou yo, Senyè Dye, pale pou yo, Senyè Dye. Gen moun, Senyè Dye Toupisan, ki bezwen yon touche aswè a, Senyè Dye. Gen moun aswè a, Senyè Dye, ki bezwen pou fè yon mirak nan lavi yo, Senyè Dye Toupisan. Gen moun aswè a, Senyè Dye, ki gon malèz, Senyè Dye, nan kò yo, Senyè Dye Toupisan. Ou menm ki se doktè pa ekselan, ou menm ki se doktè ki konn fè operasyon san kouto, n ap mande w dans le nom de Jésus, ou kapab fè yon entèvansyon nan lavi yo, Senyè Dye, ou kapab fè yon mirak nan lavi yo, paske ou se Dye de mirak, Senyè Dye. Lè w pale, letènite anvayi, Senyè Dye. N ap mande w tanpri, Senyè Dye, fè yon entèvansyon kounye a menm nan lavi sila yo kounye a ki bezwen fè yon entèvansyon, fè yon entèvansyon pou yo, Senyè Dye. Ba yo yon touche, sila ki bezwen yon touche, Senyè Dye Toupisan, gen moun, Senyè Dye Toupisan, se pwoblèm yo familyal, n ap mande w tanpri, fè yon entèvansyon nan lavi yo, Senyè Dye. Gen moun kounye a menm, Senyè Dye, y ap site non yo, Senyè Dye Toupisan, kay dyab, Senyè Dye, n ap mande w dans le nom de Jésus, nou mande w tanpri, ou va fè yon entèvansyon nan lavi yo, Senyè Dye Toupisan, paske ou di, Senyè Dye, sila yo, Senyè Dye Toupisan, ke non yo ekri nan pla men w, pèsòn pa kapab retire yo nan pla men w, Senyè Dye. N ap mande w tanpri, fè yon entèvansyon pou yo, Senyè Dye. Aji pou yo, Senyè Toupisan. Aji Wa de glwa, aji El Shaddai, aji Elohim, paske Senyè Dye, se nan ou yo mete konfyans yo, se nan ou Senyè Dye, yo kwè Senyè Dye, yo pa kwè nan Danmbala, yo pa kwè Senyè Dye nan Èzili, yo pa kwè Senyè Dye nan Ogoun Feray, yo pa kwè Senyè Toupisan, o nan 3 fanm Dejip, men yo kwè nan yon Bondye ki gen tout pouvwa, yo kwè nan yon Bondye lè l pale, letènite anvayi. Enben n ap mande w Wa de glwa, fè yon entèvansyon nan lavi yo Senyè Dye, pale pou yo Senyè Dye, pale pou yo, pale Wa de glwa, pale Elohim, pale El Shaddai. N ap mande w tanpri ke Sentespri w kapab soufle nan lavi yo Senyè Dye, ke Sentespri w kapab ranpli yo Senyè Toupisan, ke Sentespri w kapab kache yo, pare yo, kouvri yo, kache yo, pare yo, kouvri yo, o non de Jezi, paske ou se Bondye. Papa nou beni non w, nou di w mèsi. Nou di w mèsi, jouk nou menm tou, nou kapab ap priye nan non w. Jouk nou menm tou, nou kapab nan prezans ou pou n ap adore w, pou nou ba w glwa. Valè moun ki pase deja, valè moun ki ale deja nan fanmi nou yo, valè moun ki pase deja, jouk nou menm tou, n ap respire, ou merite glwa. Ou merite adorasyon. Ou merite louwanj. Nou pa merite pou nou ta la jodi a. Si nou la jodi a, se paske ou fidèl. Si nou la jodi a la, se paske ou reyèl. Tout kondisyon te reyini, Senyè Dye. Gen moun ki la aswè a, tout kondisyon te reyini pou yo pati deja. Tout kondisyon te reyini pou yo mouri deja. Men piske ou gen kontwòl sou lavi yo, y ap respire toujou. Ou merite adorasyon. Ou merite louwanj, Senyè Dye. Ou merite egzaltasyon. Ou merite tout glwa. Ou merite tout remèsiman. Ou merite tout louwanj. Ou merite, Senyè Dye, egzaltasyon. Jouk nou menm tou, n ap respire. Jouk nou menm tou, nou gen souf de vi. Se yon gras, Senyè Dye. Pale pou nou, Senyè Dye. Kenbe nou, Senyè Dye, sou wout letènite a. Kenbe nou, Wa de glwa. Paske, Senyè Dye, si te nou menm ki kenbe w, Wa de glwa, nou kapab lage w. Men si te ou menm ki kenbe men nou, Senyè Dye, w ap mennen nou kote ou vle pou n ale a, Senyè Dye. Papa, nou konte sou ou. Nou priye w, se pa paske nou bon, men nou priye w dans le nom de Jésus, qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Ann fè yon ti kanpe. Bondye beni nou. Fè yon ti kanpe, leve men w anlè, panse a lavi w nan lè sa. Fè yon ti kanpe. Fè yon ti kanpe nan lè sa. Valè moun ki ale, ou menm si w la toujou, se paske Bondye gen yon plan pou ou.